Wè, wè kote li lage ekipman yo. Hey, se pou Doub se pa bat match sa. Se pi pa gen match sa, m tande gen fanm Pòtoprens, men kote li pran ekipman yo li lage. Se pi pa bat match sa pou mwen, m ap fout tou kite ansanm ak li yon fwa. Kòman si m pa t Pòtoprens m ap kite ak l la cheri? Mennaj nou, mennaj, yon ti jwèt nan jwe, bebe. Se paske fanm Pòtoprens m pa Pòtoprens ankò cheri. Ah, bebe, m mare m ale. Fanm Pòtoprens ap ba w pwoblèm. Fanm Okap ankò ap ba w pwoblèm. M ap fè gòl pou sa m pi renmen, m pa bezwen konnen men la kanmenm. Ok. Men relasyon an nou ti fil nan match la. Se pi pa bat match la pou ou. Gade men. Men sa se relasyon non. Sa se 1. Se pou pey bat match la pou wè sa m ap fè w. M ap tou kite w yon fwa. Relasyon nou non ti lans m kenbe la. On jwèt nan jwe, w a wè m gen yon plezi. Sa di? Bon, m ap bat 2 1, m pa konnen, si ou wè. W ap bat, se pou bat menm wi, se pou sa m voye w nan match la, pou bat menm wi. M wè w pran ekipman w lage yo la tankou se yon vye bagay la. Match la fini 2 1, man, kote si se 2 1 a Pwens, l ap ba Pòtoprens. Pou kiyès ou vle ye? Pou Okap cheri, oh, Okap la kanmenm bebe.